Ta sanble l gon dlo anndan. Li ta fè m bay yon mikwo wòch menn. Li pa rete dlo menm. Yo kolòn. Sa k gen la kolòn? Nèg poze, sa k ap fèt? Poze men. E, sa w konnen gen menn? Ou pa konn silab menn? Silab? Wi, silab TKF menn. Silab mwen wi menn. Pale dous. Silab. Nèg konn ak sè, ni sou li a. Ou genlè konn misye menn? Sè ni ak mouche limen frè. Misye konn chapo jwenn abriko. Misye nwa man, misye nwa. Misye plen dòf. Konnen w plen dòf? Ou genlè konn misye anpil kolòn. Kout fè a. Ou antre anndan nan riyèl kalba, li kap tire riyèl kalba monchè. Misye lekòl, men lekòl kreye kay, mè, epi mè ekspoze mè, epi misye nan on lekòl lekòl. Pote inifòm blan. Soulye blan, pantalon blan, chemiz blan, kravat blan. Kepi blan, linèt blan. Kilè konn misye? Ah monchè! Ok, on vè misye. Misye pou nou, misye. E misye m te bezwen pou m te ka kote tèt la bay. E pa dat m sou YouTube menn. Se pa janm fon m bezwen fon mas abòne menn. De kiyès w ap pale menm? Silab DKF menn. M pa konn silab, m pa konn DKF. Mwen m pa konn tèt mwen.